Mwen mache nan yon di chemen, pèsonn pa ban sekou. Fado mwen dekouraje mwen, li sanble tèlman lou. Mwen plenyen devan Jezi, moun yo pa gen lanmou. Epi li reponn mwen ak vwa l si dou. Mwen te bouke mwen menm tou, lè sou Kalvè mache. Kwa mwen te vini si lou, mwen Pour la paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, les amis de la prière matinale, bonjour. Kèlkeswa lè kote w ap tande nou, ebyen, un grand bonjour à vous tous. Ou menm k ap tande nou, car bonjour se yon dezi, se yon swè. Lòske yon moun swete w bonjou, li di ke mwen dezire ke w pase yon jou ki bon. C'est ainsi que je désire ke w kapab pase yon jounen ki trè bòn, yon jounen ki agreyab. Que la paix, que la grâce de Dieu soit avec vous. Ke Bondye beni w maten an. Il est bon de nous approcher devant le trône de la grâce ce matin pour remercier Dieu, car il nous a donné la victoire lorsque nou dòmi, nou leve. Se yon viktwa ke Bondye bay nou. Donk, li bon maten an pou nou di Bondye mèsi, pou nou remèsye le Seigneur pour ses hauts faits, pour ses hommages, pour tout ce qu'il fait pour nous chaque jour. Il fait des choses extraordinaires, mes chers frères et sœurs. Donk, nou envite w, kòm toujou, pou nou apwoche devan le trône de la grâce, pou nou priye le Seigneur, pou nou mande li favè li. Wi, Bondye konnen tout sa nou gen bezwen. Li konnen, pawòl li di, avan menm ke nou mande li. Li te gentan konn dezi kè nou, men c'est un devoir. Li di se pou nou priye l, se pou nou mande l. Li di li fè, nou fè l demann, se pou nou mete devan tout dosye nou yo, e li menm, li va reponn nou. Mais une chose que vous devez faire dans la prière, il faut persévérer. Anpil fwa ke n ap priye Bondye, nou pa resevwa sa ke nou priye an, sa ke nou ap mande an, se paske nou mande, nou pa mande trè byen, nou mande mal. Jodi a, nou mande yon bagay, demen nou mande yon lòt, aprè demen, nou ka pa bezwen sa nou t ap mande an. Se nòmal, si w voye m al achte pou ou yon pwovizyon, epi ke pandan mwen nan wout, ou rele m, ou di m ke ou pa vle pwovizyon sa a, pote yon lòt pwovizyon. Epi lè m fin achte dezyèm nan, ou rele m ankò apre kèlke minit, kèlke zè de tan, m a vini pote yon lòt pwovizyon. Se nòmalman pwovizyon an ap fè plis tan nan wout, paske ou fè chanjman twòp, paske ou pa reyèlman konnen sa w bezwen, sa w vle. Donk, il est de même que Dieu. W ap priye Bondye pou yon bagay maten an, epi pli ta se yon lòt, pli ta se yon lòt, efektivman. Premye sa w te mande a, Lesyèl te deja nan wout pou l reponn ou. Men kounye a, lè w vin chanje dosye a, enben, li fò l chanje paske se yon Bondye ki fidèl. Sa fè ke ou pran plis tan nan domèn ou an. Donk, avan ke w ta priye Bondye, an nou mande Lesenyè egzakteman sa ke nou gen bezwen e pèsevere sou sa n gen bezwen an, oubyen ensiste kay Lesenyè. Maten an, nou vle ensiste, nou vle priye pou tout moun k ap malad, ki malad. Nou vle ensiste pou tout moun k ap soufri ak yon doulè. Nou vle tenas nan ce genre de prière jiskaske nou resevwa bokou de temwanyaj ki de pèsòn ki ete reyèlman malad, ebyen, retwouve la gerizon. Nou gen lafwa, nou gen esperans, nou gen espwa ke Bondye li menm e sa jistis l ap reponn priyè nou. Mwen envite w kapab li ansanm avèk nou une portion des Saintes Écritures avan menm ke nou pase lapriyè. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye avèk ou. Ankò, un grand bonjour à vous tous. Alelouya, mèsi. Nous lisons au nom de Jésus le psaume 146 à la gloire de Dieu. Nou ap li au nom de Jésus-Christ. Louez l'Éternel, mon âme loue l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme qui ne peuvent pas sauver. Leur souffle s'en va, ils rentrent dans la terre, et ce même jour leurs desseins périssent. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Il a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve, et garde la fidélité à toujours. Il fait droit aux opprimés, il donne du pain aux affamés. L'Éternel délivre les captifs. L'Éternel ouvre les yeux des aveugles. L'Éternel redresse tous ceux qui sont courbés. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège les étrangers. Il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. L'Éternel règne éternellement. Ton Dieu, ô Sion, subsiste d'âge en âge. Louez l'Éternel, la parole de Dieu. Mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, nous sommes en train de lire ici la parole de Dieu, la puissante parole, la bonne et la belle parole de Dieu, la parole de grâce. Et à travers psaume sa, nou retrouve anpil pawòl de benediksyon ki se pou nou espesyalman. Si nou ta kòmanse egzakteman dans le verset 9, kòmanse trè ba. Je vais parler ce matin avec les étrangers, avec mes frères haïtiens, mes sœurs haïtiennes, ki retrouve yo maten an, jounen sa, nan ane sa, nan tan sa, nan yon peyi etranje akoz de yon sikonstans, akoz de pwoblèm peyi yo, akoz de lapè ke nou pa jwenn nan peyi nou, enben nou refijye nou nan yon peyi ki pa peyi natal nou. Pawòl la di maten an, L'Éternel protège les étrangers, il soutient les orphelins et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. M vle di w maten an, ou menm ki ap viv nan peyi etranje, ou menm pwobableman ki pa genyen mari w, ki se yon vèv, osinon ki pa gen paran, ou se yon òfelen, Letènèl, li gen zye li ouvè sou moun sa yo. Li pran swen yo, li beni yo, li pwoteje yo. Paske sa nasyon chwazi, la nation Israël, était un jour nan esklavaj nan peyi etranje, men li pa t abandone yo. Men li t konnen sa k rele pwoblèm yon pèp, pwoblèm yon moun ki ap viv nan peyi ki pa peyi pa li, yon moun ki pa gen pèsòn ditou, à l'instar de l'orphelin, à l'instar de la veuve. Men, di w maten an, Bondye konnen nou. Li p ap abandone nou. L'Éternel fait des prodiges, il fait des grands miracles. Il fait droit aux opprimés, il donne du pain aux affamés. L'Éternel délivre les captifs, l'Éternel ouvre les yeux des aveugles. Il redresse ceux qui sont courbés. L'Éternel aime les justes. Alelouya. Bondye p ap kite nou. Lòske yo mete pye sou kò nou, anben, li di l ap ban nou jistis. Nous sommes des opprimés. Lòske y ap maltrete nou, y ap fè nou pase yon seri de tribilasyon san koz, Bondye li menm l ap pran nòt. Sè m, ou menm maten an k ap soufri ak yon pwoblèm, ki santi ke ou pa ka kanpe dwat devan Bondye, Bondye pa jete w. Bondye di li redrese sa ki koube. Sa vle di sa yo ki fèb, ki tonbe nan wout la, sa yo ki reyèlman vle fè la volonte de Dye, men pou yon pwoblèm kèlkonk, yo pa kapab rete dwat. Enben, Bondye la maten an pou l redrese nou. Li la pou li fè jistis a sa yo ki ap maltrete. Li la pou li bay nouriti a sa yo ki grangou e pou l ouvri osi les yeux des aveugles. Pa gen anyen ki enposib a Lesenyè. Men sèlman nou dwe konfye n nan Bondye, k al di, Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel son Dieu. Maten an, mwen vle di w, frè m, sè m k ap tande nou, il est vrai ke ou kapab gen yon paran, yon zanmi, yon mari, yon madanm Swa ke yon pitit kèlkonk ki reponn a vos besoins, ki toujou la pou ou nan tout sikonstans, men m vle di w maten an, nou dwe konfye premyèman dans Letènèl. Sa pa vle di ke ou pa dwe rekonesan anvè sèt pèsòn, men Dieu d'abord. Confiez-vous en l'Éternel. Paske pawòl la di tout moun ki konfye nan Bondye p ap janm soti wont, li p ap janm soti konfi, okontrè, yo va jwenn sa y ap mande a. Men maten an, nou envite w kapab met espwa w nan Bondye, konfye dans le Seigneur, met dosye w la devan li, e kontinye pèsevere, la tenasite nan dosye w la. Tankou Kris bay parabòl la trè byen, mes frères et sœurs. Kris pale ke yon pauvre dame ki t ap viv nan yon vil. Nan vil la, te gen yon jij ki pa t vle fè l jistis. Men chak jou li al kot jij lan, jij lan refize prete l atansyon. Li frape pòt, li refize reponn li. Finalman, jij la di nan kè li, bon, dam sa a, li annuiye m twòp. Li pa kite m an repo. M pa dòmi lakay mwen chak jou. Donk, m ap fè l jistis. Alò, li va kite m an repo. Se yon parabòl ke Kris te pale sou lapriyè. Li te di, lòske n ap lapriyè, nou bezwen pèsevere nan priyè nou. Nou bezwen gen yon liy de priyè, nou bezwen gen yon dosye de priyè. Ebyen, se jiskaske nou abouti avèk sa nou bezwen an, nou ta dwe chanje. Paske Bondye li fidèl. Bondye li se yon Dye ki tande nou, ki konnen nou. Li mache avèk moun ki konnen sa y ap bezwen, moun ki vle mache dwat avèk li, moun ki vle mache dan lajistis. M envite w maten an, an nou lapriyè, an nou apwoche devan le trône de la grâce. An nou di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou maten an. An nou mete dosye nou yo devan li. An nou rekonèt grandè li, pouvwa li, paske li se yon Dye de mizèrikòd, Dye damou, Dye de pè. Li pa mete okenn moun sou kote. Li pran swen sa yo ki abandone, sa yo ki ap maltrete, li pran swen yo. Li pwoteje etranje yo. Li bay nouriti ak sa yo ki malad. Li pran swen avèg yo. Li ouvri zye yo, epi li pran swen òfelen an, vèv lan. Maten an, je ne sais pas votre situation. Pa konnen sikonstans w ap travèse, men m vle di w ke kèlkeswa nivo, eta pwoblèm nan ye, Bondye la maten an pou l ba w sekou, pou l pwoteje w e pou li ba w solisyon. Sèlman, nous devons approcher devant le Seigneur avec confiance, sachant que sa n ap mande an e ke le Seigneur kapab fè l. Mwen vle priye pou tout ou menm k ap tande m maten an. Mwen vle priye pou fanmi w, pou zanmi w, pou frè w, pou sè w. Mwen vle priye pou madanm ou, pou mari w. Nou vle lapriyè pou ministè w. Nou vle lapriyè pou travay ou. E nou vle priye ankò pou pwoteksyon. Nou vle priye pou Bondye kapab gade w. E nou vle priye pou tout moun ki malad, le Seigneur kapab geri yo. Nou kwè ke l ka fè sa, paske pa gen anyen ki enposib a notre Dieu. Prions le Seigneur. Éternel Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu de grande miséricorde, ce matin, je vous dis merci infiniment d'une façon très spéciale. Merci, mon Jésus. Merci, mon Dieu. Merci, Seigneur, paske ou bay nou yon gran opòtinite nou dòmi yon sware, nou leve ankò yon maten. Nou di w mèsi, Seigneur. Mèsi pou chak moun nan fanmi nou, nan fwaye nou, nan ministè nou, nan ras nou, nan nasyonalite nou, nan peyi nou, k ap tande nou maten an, kèlkeswa kote yo ye, e menm sa ki p ap tande nou, Seigneur, nou di w mèsi pou yo tout maten an. N ap mande w tanpri, Seigneur, menm gras ki te toujou avèk yo yè, ki te pwoteje yo pandan lajounen dyè, ki te fè yo dòmi, yo leve, men menm gras sa kontinye avèk yo, non sèlman pou jounen maten an, men se pou tout tan jiskaske ou menm ou deside pou di se li lè li tan pou pran yo lakay ou ansanm avèk ou, Seigneur. Nou di w mèsi maten an pou ta grande fidélité, pou ta grande miséricorde. Pawòl ou di, ou pa yon Bondye de pou mentir. Sa ke ou menm ou pwomèt atravè pawòl ou, w ap akonpli li. Ebyen, ou pwomèt, Seigneur, tout moun ki apwoche vè ou menm, yo va jwenn gerizon. Se pawòl ou ki di, tout moun ki rele le non de Jésus va jwenn liberasyon. Menm ki di frape, ou va ouvè pou nou, mande, nou va jwenn. E chèche, yo va bay nou. E maten an, Seigneur, Men nou apwoche, nou mande, n ap chèche e n ap frape lakay ou. Tanpri, Senyè, ou konn dosye chak nou menm. Ou konn dosye mwen an, ou konn dosye li an, ou konn dosye nou tout, Senyè. Nou apwoche devan w maten an, avèk chak fanmi, chak frè e sè, chak byenneme, chak zanmi, Bondye, ki gen yon pwoblèm. Notre bien-aimée nièce, ki toujou pa an pè, ki santi ke li pa byen, yon jou bon, yon jou pa bon. Men nou konnen, Senyè, se ou ki bay stabilite. Nou mande w yon stabilite o nivo de la sante, e pou sante li robuste, e pou sante li rete fort, dans le nom de Jésus-Christ. Maten an, nou leve ba ou, Senyè, tout sa yo k ap soufri. Genyen gen doulè nan kò yo, genyen ki pa wè nan zye yo, genyen si a lenteryè nan kò yo ki ap soufri, Senyè. Men ou konn tout bagay, paske pa gen anyen ki enposib a ou menm. Ou fè des choses extraordinaires, des choses que l'homme n'a jamais imaginées. Nou di w mèsi maten an, paske w ap fè plis ke sa nou mande w, Senyè. Tanpri, Bondye, touche kè yo, Pè damou. Touche nanm yo, touche lespri yo, e touche kò yo tou, Bondye. Pa sèlman nanm yo ki bezwen gerizon, men le kò fizik osi bezwen de la gerizon, Senyè. Beni yo pou nou menm, pwoteje yo pou nou, kache yo, Senyè, e fè gras. Maten an, Pè damou, men nou remèt ba ou, Senyè, yon moun k ap tande nou, ebyen, ki ap soufri avèk yon maladi, ak yon doulè, ki santi li bloke, ki santi, Pè damou, li estope, li pa wè devan, li pa wè dèyè. Montay la devan li, rivyè a bare l, Senyè. Men nou konnen, Senyè, ou konn fè mirak. Dan le non de Jezikri, nou enplore w maten an, a lenstar de tout pèsòn, Senyè, ki ap pase yon moman difisil. Nou reklame gras ou, nou reklame benediksyon, nou reklame favè ou. Tanpri, Senyè, geri nou, geri yo, pwoteje yo, gade yo, dan le non de Jezikri. Nou remèt lespri nou ba w maten an. Nou remèt nanm nou ba w maten an. Nou remèt tout nou menm ba w maten an. Ou va fè sa w vle, Senyè. Men nou mande w, tanpri, ladelivrans. Nou mande w lagerizon. Nou mande w lasolisyon. Nou mande w, tanpri, ou kapab ouvè pòt pou nou, Senyè. Tout pòt ki fèmen, dan le non de Jezikri, se pou yo ouvè par la puissance du Saint-Esprit. Senyè, beni pèp ou, beni legliz ou, beni byenneme w yo, beni chak moun maten an ki met espwa yo nan ou. Chak moun ki met espwa yo nan ou, Senyè, se pou yo jwenn delivrans, rekonfò e lagerizon. Dan le non de Jezikri, nou priye w maten an, o non de Jezikri. Reklame ke pou lapè de Dye, ke la gras, ke la pwisans, ke la grand benediksyon du Sentespri kapab repoze sou chaken de nou, e de pa sèlman pou se maten, men pou tou le tan letènite. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre être, esprit, corps et âme soient conservés irrépréhensibles au jour de l'avènement du Fils de Dieu. Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Que la grâce de Dieu vous accompagne. Nous souhaitons succès, nous souhaitons prospérité, nous souhaitons faveur de Dieu kapab demeurer avec vous. Ke Bondye beni w maten an, ke gras Bondye kouvri w. Soyez bénis, soyez guéris, soyez protégés et bien gardés par la puissance du Saint-Esprit. Je vous bénisse. Dieu est avec vous et Dieu vous aime. Bonjour, bonne journée. Mwen renonse lajwa ke lemonn pa resevwa mwen.